De mo, silvouplè. De mo, cheri, silvouplè. Kounye a la, gen pwoblèm nan men moun nan. Sa mesye sa pral di moun? Wè, cheri, sa w di? Hein? Kòm ou di m ou prese, èske nou pa ka pataje yon nimewo? Mouche sa genlè gen pwoblèm. Sa pa etonan, cheri, ou sou blag. Sa pa etonan, cheri, m ta gen nimewo. Ou fè pou mwen. Silvouplè. Si se yon dyab mwen ye, mesye, sa k ap pase w? Sa pa, ou mèt manje. Silvouplè. Non, m p ap ba w. Ban m kado nimewo a non, cheri. Silvouplè. Non, m p ap kapab. M p ap ka ba w li. Ebyen, kòm se yon nimewo l mande w. Kòm se Ayisyen, Ayisyen fè se kèk e bagay, kèk enfòmasyon l bezwen, ba li. Mèsi anpil, cheri. Ki enfòmasyon ou panse mesye a pral bezwen ki enpòtan? M pa bezwen okenn enfòmasyon, cheri, silvouplè. Eseye tante yon choz, ba li. Si toutfwa. Si w ta ban m nimewo sa, se tankou m te wè se manman Mari ki desann, wi. Bon, alò, kòm m wè w enterese, sa la ou mèt ba li, men. Yo, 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 kote w ye, kote w ye, kote w ye, kote w ye? Oh, men mwen, men. Sa genyen, sa genyen, papa, sa genyen. Sa k pase? Papa, nou, papa, nou poze menm, nou poze, move. M pa wè w menm. Nou la, nou la, n ap bouje la. Sa genyen, sa genyen. Non, non, papa. Chita, monchè, chita. Pa cho non la, n ap chita. Sa k cho menm? N ap bouje menm, n ap bouje menm. Kòman sa ye, kòman sa ye? Sa fè lontan nou pa wè w, papa. Ah, monchè, bon, w lage m, monchè. Ah, e travay la, kòman sa ap bouje menm? Èske w toujou nan frape w ap frape nan travay la toujou, menm? Non, bon, mwen m ale lòt kote ankò, m ale, menn. Ok, ok. M ale lòt kote travay pou m ale ankò, lè fini de plis ankò, baz, m poko konn pale nan tè a, baz. Ah, ok, ok, ok. M poko konn pale nan tè a, menn. Dakò, dakò. Ou konprann, m poko konn pale nan tè a, m apèn vini, wi, se la e premye ti travay, m oblije rete la. Monchè, mwen m pa t ap ka rete, monchè, m pa t ap ka rete. Paske m gen 3 pitit Ayiti, m gen timoun isit k ap bwè lèt, k ap daypè, menn, pou m al ap travay 1045 riyal. M pa ka rete non. Monchè, men se pa bon. Salè a pa t bon pou mwen, monchè. Mwen se pa bon l bon, men m oblije kenbe men avè l, baz. Ah, ou oblije, paske ou menm w apèn vini, ou poko gen dokiman, bon, petèt sa ka rann, men mwen m pa kapab, m pa kapab. M oblije kite, m al chèche yon travay, men. Non, bon, m pa kont ou, paske mwen, pa bon l bon pou mwen, men m oblije, m ap kenbe men avè l annatandan m jwenn yon lòt. Paske ou konnen m poko konn pale, en. E deplis, travay la, jan m ap aprann la, yo di m li pa osi fasil nan Brezil. E pandan li pa osi fasil nan Brezil, konsa tou zanmi m, e mwen menm lè m ap analize, pito lè yon nèg te Ayiti oubyen lè yon nèg ou vin Brezil la, bon, gen, pa tèlman gen yon gran diferans nan bagay yo. Pa tèlman gen yon gran diferans. Sèlman, gran diferans lan sèlman, ou kite Ayiti, ou monte yon avyon, ou vin la. Men pou mwen menm ki gen omwen 2, 3 oubyen 4 mwa oubyen 5 mwa, m te ka di, m lè m ap analize, 5 mwa la, isi la, avèk la, m pa wè yon gran diferans menm. Monchè, gade, bagay la konplike, men se youn nan rezon ki fè m pa wè ou, men m oblije chèche konn kote w ye, epi jis pou n te ka dyaloge, men mwen, sof ke mwen menm, m pa tou, m poko jwenn travay. Pandan m ap di w sa, m ap chèche, men m pa, bon, m pa regrèt dèke m te gen travay la, paske 1045 riyal, sa 1045 riyal te t ap ka fè? Anyen, m pa t ka fè anyen, peye kay, peye bil kouran, m gen timoun Ayiti, m voye kòb bay, men m pa ka voye yon goud bay timoun mwen, men sa, yon bagay vrèman tris. Men nan moman ou poko fè mouvman pou yon lòt travay? Non, sof ke m ap alarechèch, ou konnen pa rapò ansanm avèk fèt la, la majorite se de travay yo kanpe, epi nan moman la, aprè fèt la, 5, 6, 7 yo, m pral kòmanse pran, chèche travay, m ap jwenn travay kanmenm. Ok, ok, ok. Paske gen anpil travay ki ban m espwa, il sifi ke yo redemare, y ap repran. Bon, m oblije. Enben, kenbe la, bon, si w depoze CV, ou depoze CV, ou fè yon seri de lòt bagay, donk antouka, m panse ke w ap jwenn travay kanmenm, men. Se konsa. W ap jwenn travay kanmenm. Monchè, monchè, felisitasyon, mwen m ale, paske m pa rete anpil la. Enben, monchè, pa gen pwoblèm, monchè, m kontan ou te vin lakay mwen. M gen lòt kote pou m pase ankò aprè, jis pou m ka bagay. Sof ke men, felisitasyon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè, m ap frape paske mwen konnen m poko konn pale w, men ou deja nan tè a byen lontan, ou konnen blan ou ye, m te ka di. Bon, m ap oblije wè sa m te ka fè, baz. Pa gen pwoblèm, zanmi pa m nan, respè. Pa gen pwoblèm. Tchaw, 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 tchaw. Ya. 54. 54. 89 25 38. 54 89 25 38. Yeah. Mèsi. M ka rele w cheri? Wi, ou ka rele m. A ki lè m ka rele w? Nenpòt lè? Apati de 9 è di swa? Wi, apati de 9 è di swa ou ka rele m. Non, 9 è, lè sa lè pou m dòmi, bagay sa yo, m pap ka lè pou m dòmi. Apati de 6 è oubyen 7 è. Mèsi anpil cheri. Dakò. Mèsi. Ciao. Ayoyoy! Pa ka pa genyen menm non. Ton fanm! Ah, pa konte kwè m te soti la, mesye! 54 25 38. Bon. Ok. Yeah, m pral met jènjan m deyò. Bondye fè m te soti jodi a. M pral met jènjan m deyò la pou m wè si m ka reyalize rèv mwen. Mèsi Bondye! Sa pral pase! Ayayay! Wouyy kouzin. Kouz, zanmi, ou pran ti dlo pou mwen tanpri baz. Alon chalè mezanmi. Mezanmi, pye m fè m mal wi. Mache mezanmi. E maten n ap mache. Mache, ban m pran vè a. Bliye m bliye kaye a sou tab la wi, ki fè m pa t gentan mete l nan plas li. E maten an mache chalè. Chalè pou chalè, chalè, chalè. Chalè a di, chalè a rèd. N ap mouri nan Brezil avèk chalè sa mezanmi. Vide pou mwen, vide pou mwen, malgre m gen pwoblèm men fò m mouye gòj la. Tèt chaje, nou pa ka kite tristès la pou ale non. Pitit nèg sa m pa ka bliye nèg la, li bon nèg sa mwen, nèg sa bon. Li bon, li bon, li bon. Li pa ka ale. Bon, sa m ap fè la menm? M pral pou bay moun manje paske m dwe fè la. Kouzin, kite koze pran pawòl. Wi, kouzin. Sa genlè sou koze li ye. Kiyès ki sou koze a? Mesye konn nimewo telefòn nan, bay lè fini se a e. Bagay sa m wè a, mesye bagay sa m te kanpe a. A ki, bon bagay menm non mwen. Bon mesye ap mande nimewo telefòn, mesye ap pale de manman mari. Koze mesye, kote nou pran la? Li konn al nan pyès la? M pa konnen. Lè wè mesye a deman e o si se si maladi bagay se si mesye ap pale bagay sa yo. Kote w wè la, pou wè y ap mache nan lari a la, yo pèdi tèt yo, yo rive sou, yo rive yon kote, yo toujou ap met, gade, yo pran syèl la, yo desann li atè, epi aprè, nada. Mwen menm, bon mwen si e mwen pa renmen benyen pèdi tan, mwen m pa vle l, mwen m pa renmen, mwen nak lèd pa renmen lèd sa bay mwen sa pou mwen avè l. Pafwa konn wè yo lèd konsa yo fè yon bon afè wi. Bon mwen menm se a bèt mwen m konnen. Bon a bèt fin kite w sa w pral fè la? Si se li menm ou wè l ka retire chagren oubyen tristès la pou ou. Sa m wè a la, sa m wè a la, ou pa jan l te kanpe, ou pa menm bonswa mesye a ap di li bliye pou jan pou l te di l bonswa. Gade ou wè ou pa mache. Tèt chaje. Anben mwen kite m pran fou a, kite m pran direksyon fou a pou m wè sa k ap pase la. Mesye sa miyò pase. Miyò wi. Ayayayay, kèt mesye man. Lavi sa anmèdan wi man. Gade misye man, misye gen 5 mwa man depi l ap travay man. Mwen m fè 5 mwa chita man, madanm, pitit man. Ap rele m pou timoun lekòl timoun yo Ayiti men malerezman m pa gen yon goud. Sa pou m fè nan bagay sa la? Kèt man. Mesye man, sa m ta dwe fè, sa m ta dwe fè, sa m ta dwe fè. Malerezman man, sa se yon pèt total man. Epi lè m ap prale a chèf la di m non pa ale man, bon m oblije ale paske salè a pa t bon. Menm depi tan sa a man, bon malerezman ti kòb la t ap itil mwen kanmenm men leve e kite travay la la avèk la sa vini anmèdan men. Menm kòb bil kouran, bil entènèt ke m ta peye, bon malerezman. Kouran ap koupe sou mwen men ta chè men bagay la konplike nan men. Antretan men bon bagay sa m fè non. Gon kote m te ka, gon kote m te ka, gon kote m te ka ale men. Bon si m al pale avèk chèf la ankò men ou kwè y ap repran m nan travay sa ankò men bon m pa konnen. Sof ke m ap tante kanmenm, m ap rele misye epi m ap di misye pou l ban m nimewo telefòn chèf la epi m a pran nimewo, kite m fè sa kounya, kite m fè sa kounya, kite m pran nimewo telefòn misye pou m ka. Pou m rele misye pou m ka konnen èske chèf la, pou l ban m nimewo telefòn chèf la, epi m ap rele chèf la pou chèf la ka di m èske l ka repran m ankò men m pa t, e pa yon bagay mal ke m te fè lè m t ap soti a, m pale a misye, misye te fè m konnen ke pa t soti. M ap rele misye pou m konn kòman sa ye. Ye zanmi m, sa k pase? M apèn sot kote w la la vrèman, men m retounen rele w ankò, men m fè yon lòt panse, men sof ke m fè 5 mwa m pa travay, men m fè 5 mwa m ap chèche, m ap depoze CV, yo pa rele m, men sa w wè, men si w te gen nimewo telefòn chèf la, pase m nimewo telefòn chèf la, m ta rele chèf la jis pou m te ka wè èske l te ka repran m nan travay la ankò. Bon, ou pa gen nimewo telefòn misye? Ah, enben pa gen pwoblèm, men si w pa gen telefòn misye, lendi, lendi m ap fè tout mwayen posib pou m al nan travay la, se jis pou m te ka wè si m te ka wè misye e devan. Sof ke m ap fè yon maraton avè w, il sifi ke m ap rive devan an, m ap rele ou, ou menm w ap di misye, gen yon moun k ap mande pou li deyò a, epi w al vin jwenn mwen, m ap pale avè l. Sof ke mèt la pa la, difisil pou mwen menn. Madanm, pitit Ayiti, menn ap kriye pou bagay, pa gen bras menn. Sof ke ou konnen fòk gon fason pou n ka bagay, men sof ke m ap balanse mwen. Ok, pa gen pwoblèm zanmi m. Respè, respè. Dakò.